Sa pa bay pwoblèm. Se aprè. Fè yon sin non, fè yon sin. Voye yon ti love pou Greg Koko, that's it. Fè yon ti ri a fanatik ou yo, Greg. Voye yon ti love, voye yon ti love pou Greg, that's it. Li fè yon sin wi, men li fè yon sin a men l wi. M ap tann nou rive 500, m ap kòmanse pale. M ap tann nou rive 500, m ap kòmanse pale. M ap ban nou istwa la, kisa k pase. M swete tout rimè yo ap fini la. Tout moun k ap fè rimè yo, pataje l, pataje l pou yo, pou moun k ap fè rimè yo. M ap tann nou. Kenbe l sou. Fenèt la ap krake la. Men Greg Koko mizik mouri. Greg Koko pa mouri. Ok? So l te jis gon ti, te jis fè tansyon. Yo rele sa ipètandi. Tansyon jwe pou men that's it. So, tout lòt bagay lòt moun yo ap di, sesi ou sela, etc. Se pa sa, ok? And, si w Ayiti, ou vle pase wè Greg Koko, m pa konnen. E yo pa kite moun vrèman rantre nan lopital yo, pa rapò avèk kowona. Men, Nenpòt zanmi ou ta rankontre sou wout ou, jis fè mesaj la pase, di l aksyone l, pa al wè Greg Koko, Greg Koko pa gen, li malad but li pa mouri. Avèk tout lòt moun k ap di tout lòt bagay yo, m ap fè nou konnen yon ti bagay mirak. Greg Koko gen pitit, Greg Koko gen bon zanmi, Greg Koko gen manman. Greg Koko gen aksyonè. Piga ankenn moun fè paj, si ke m wè gen moun ki gentan di m aksyonè, sou ki non pou tèl bagay, tèl sesi, tèl sela. Mwen pa la pou m ranmase anyen, anyen, anyen. Pèsòn moun, silvouplè. Pèsòn moun. Ok? So, paske nou gon bagay lakay nou, depi nou wè yon moun, kòm nou di Greg Koko lèd, depi nou wè yon moun lèd, nou panse l san fanmi. Nou panse l sòt, nou panse l tout bagay. Greg Koko se yon moun ki te sou Facebook la ansanm avè m, avè nou, n ap met plezi. Pou yon pakèt rezon, pa rapò avèk sa anpil moun di, e jan anpil moun gade m, m kite sa tonbe, live la tout bagay m koupe l. Trè rarman nou fè yon ti live, nou jis trip, nou chill. Ok, so, mwen la, fanmi Greg Koko la, zanmi pwòch Greg Koko la, zanmi fanmi an la, donk pèsòn moun silvouplè. Pèsòn moun. Tankou lotrejou m nan yon gwoup, nou wè Greg Koko gen 3 jou l malad, 3 jou. E jodi a m resi vin la. Paske gen yon zanmi m k adan m nan yon gwoup, li di konsa ke, ah, Greg Koko malad, aksyonè pral fè yon kòb. Donk si Greg Koko mouri, aksyonè pral fè GoFundMe, li pral leve yon kòb nan mouda Greg Koko. Greg Koko vle mouri, zafè l. Sa te fè m mal e tris pou m wè jan Ayisyen inyoran. E gon pwovèb m toujou tande moun di si w pa ka bay bòk la pa kraze pyel. Nou wè m pa fè bagay sosyal yo tèlman ankò, m pa bay timoun manje nan lari, bagay sa yo. M konsantre m sou tèt mwen. Men Greg Koko la, li gen pwoblèm. Nou wè kiyès ki pa fè. M sonje tout pil moun k ap sot lòt bò, k ap vini, sesi sela, lakay Greg Koko, Greg this, Greg that, pil tenten, eksetera. Nou wè kiyès ki la? Aksyonè. Ou wè kiyès ki la? So, non sèlman m vin wè Pè Koko, fanmi l gentan pran chaj tout sa li gen pou l fè. E pa lopital jeneral yo lage l, epi yon ti doktè rete sou kote Pè Koko, kote chanm li ap kontwole, e tankou se. Vwazen, fon ti, on bagay m ap fè la, fon ti bese mwen silvouplè. Chanm li ap kontwole tankou se yon mirèk. Sètadi, anpil nan nou konn gade nou inyore, m pa konprann ki Pè Koko konn la. L ap ban nou plezi santi nòmal. Menm jan atis la, li chante, li pèfòme, nou peye l èv li, nou peye l bal, nou peye l pis, nou peye l dat, nou achte albòm li. Donk nan ka Pè Koko a se te diferan, se yon moun ki la k ap swiv ansanm avè nou. Si nou fè yon jès avè l, sa vle di pou otan, moun nan se yon moun san fanmi, san bagay. Chak sa yo di pitit li la, manman l, pitit fi l, ok? So, m pa kwè ankenn moun dwe pran ankenn woulib fè fo paj sou non m. Se ke gen moun k ap voye mande m sou ki non pou yo fè tèl bagay paske m pa ekri pèsonn moun. Ok? So, mwen menm mwen vin wè Pè Koko la, m deplase avèk lajan pa mwen. Ok? M vin la premye sa m di pitit li, m di kèlkilanswa bil nou te gentan peye, nou peye l. Kèlkilanswa sa k pou peye jodi a la, mwen m ap pran responsabilite m, m ap peye l. Sa byen fè mal, m vin la se te sèlman 5000 dola. 6000 dola, se te sèlman 6000 dola pou peye. M rele l 6000 dola m ale. So sa m wè kòm se sèl pitit li a ki la avè l, e on bagay nou pa konnen m ap di nou. M mèt di bagay, m mèt di m ap toujou bay. So, Pè Koko se te semèn sa la li ta prale Sendomeng, pitit li an fèmen kay pou li pou l t al abite Sendomeng. So, malerezman, se nan semèn sa menm li tonbe. Donk, m swete lòt semèn n ap fè aranjman la pou avyon pou ka voye l, paske kay li gentan fèmen, madanm li, madanm ni, madanm, bèlfi l, madanm pitit li gentan ale, al fè preparasyon, al ret tann yo. So, pitit la te la, l ap tann Pè Koko pou yo ka al ansanm avèk li. Donk, e sa k rive, se lavi. E lavi di w ann ale, men l pa di w kote l ap mennen w. Donk, yes, sa pa senp. Nou vin la, si te gen pou n te depanse 10, 15, nou t ap fè l paske se Pè Koko. Lè yo di Pè Koko, yo di aksyonè. E se ke nou tout konnen, silvouplè, kèlkilanswa moun ou ye a, pa sèvi a non m pou pran ankenn bagay pou Pè Koko. Ok? So, mwen te kwè se sèlmwen ki gen dwa pale nan non Pè Koko konsa. E kit mwen se swa Smith George, whatever lòt moun ki poste, ki bagay, ki this, ki that. E si m pa di nou bagay, e pa sa l ye. Si m di nou yon bagay, e sa l ye. Nou tande, si aksyonè di nou yon bagay, se sa l ye. Alright, so m la pou m akonpanye yo jiskobou, kèlkilanswa, pa konnen. Kòm mwen m se yon depòte, mesye yo pral New York m pa ka ale. Si yo pral Sendomeng m pa ka ale. Men si yo pral Lagonav, kote lanmè, m al ansanm avè yo wherever. Donk, m regrèt wi. M te vin la pou lopital la pa t ka kenbe nou non. Se sa pou manadjè. Ou wè lè w renmen yon moun, se pa sèl nan bon moman lè w ap bay blag avè l. Lè gen pwoblèm tou, fò w ka parèt epi w di sa k pou fèt la w ap fè l. Nou konprann sa m vle di nou? Sa k pou fèt la n ap fè l. Donk, mwen di, si m ka reponn avèk ti sa, m pa wè kòman m pral rele yon moun ni pou. Ou ni pou 100, ni pou 50, ni sou 30, ni sou bagay. Pa fè sa, silvouplè. Rann mwen sèvis la, pa fè sa. Ok? Donk, sa ka toujou rive Pè Koko te gen yon zanmi l ki renmen l anpil. M pa konn Pè Koko gen dwa pa gen telefòn la. Ou vle rele Pè Koko e ou menm. Menm mwen menm, pa kontakte m pou afè kòb. Pitit li an chaj de bagay sa yo. E si gon aksan egi, mwen la avèk si gon zanmi pwòch ki pase ladan m konn Izolan, e big zanmi Pè Koko, e makomè, e madan Ti Willy ki konn genyen la nan ri, kisa sa? Kòman l rele ankò? Nan Makonbwaz la. Moun sa yo se Pè Koko e chouchou yo ye. E m sezi mwen m rive la anvan Izolan. M ap voye mesaj la Izolan, Izolan, men madanm ou, ou bo avè l sou bouch deja, m poko bo. Vin wè fi a papa. E lang yon ti jan lou, Epi li gen yon bò la ki sanse yon ti jan bagay, so tout sa yo rete pou terapi fèt. An gwo, se sa m te vin di nou, silvouplè, rann mwen sèvis. Li pa pèsòn moun. Pèsòn moun si nenpòt moun ekri nou, di yon bagay ki gen rapò avèk lajan, di aksyonè te pale, li di li ti pèp poko an chaj de tout bagay. So pèp poko gentan fè scanner la pou konbyen dola ameriken? 300 dola. 300 dola ameriken, pi chanm la, yo, m pa bezwen di nan ki lopital li ye, li pèp poko pa lopital jeneral, poko pa nan ti lopital bagay. So, se paske nou renmen gade moun sou aparans. E pèp poko nou k ap gade a, nou wè li nan lari a, l ap enjoy de bagay. Se li k vle. Tout kondisyon reyini pou pèp poko ta nan yon gwo kay, gen sèvant k ap fè manje pou li. Men chak moun gen vi yo. Sa e chwa pa l. Sa e chwa l. E lè moun yo nan laj sa yo, ou pa ka goumen avèk yo. And se kite moun nan, lesansyèl, kò li cho rantre, li chanje rad li byen, nou pa janm wè pèp poko sal, se sa ki pi bèl. Pèp poko toujou kenbe chèlbè l. And se sa m ap di, m pa ka pale anpil kreyòl, m konnen lang mwen lou. Alright, so se pou m te di nou, mèsi pou tout moun ki te vrèman enkyè. E mèsi pou anpil moun m wè ki voye ti tonton kriye sou telefòn mwen, nan WhatsApp mwen. E si w al nan WhatsApp mwen la, mwen gade bagay mwen mete sou Facebook la anlè a foto a, nou pa pibliye l pou moun pa fè rimè. Nathalie te pran zèl li pou te ba yo. Sa k fè nou pa kopye machann zen Ayiti? Sa k fè nou pa kopye, m ap pale a blogè yo, moun k ap fè bagay a sansasyon pou fè moun ri, pou fè views and stuff like that. Sa k fè nou pa kopye machann zen Ayiti? Kopye Kesnel Dorlean, kopye Guy Wewe, Carel, sa e moun moun, bagay k ap pran toujou la. Nou vle m koule pou nou sou entènèt la? M koule. M pa bezwen fas, m pa bezwen moun vin di m m koule. Fò m koule pou m regle biznis mwen. Se nan regle biznis mwen wè, donk poko gon bagay la mwen vini. Mwen vini. Mwen vini. Mwen vini. Mwen la an chè e an zo. So, pèp pa ka fè gwo efò pou mare figi l. And pèp m la. M la avè w. Mwen menm m te gentan fè tout preparasyon pou m t al fete fèt dèmen an, nou ta prale Moulen Somè. Erezman nou pa pral Moulen Somè. Dimanch se fèt pèp koko. Bon, pou fèt pèp koko se yon lòt bagay. Si moun vle kontakte pèp koko dirèkteman pou fèt li. Gen anpil moun nan m konnen pèp koko santi strès yo. Nou ka pa janm konnen pèp koko k ap fè moun ri menm jan. Paske pèp koko pa konbat limyè la ankò. So, dimanch se fèt pèp koko k ap fèt 59 an. 61 an. 61 an.